Gemini, ChatGPT. Èske entèlijans atifisyèl yo la pou ede nou oubyen ranplase nou? Chak fwa yon nouvo teknoloji parèt, tout moun panike. E se pa yon bagay ki nouvo, sa egziste depi dèzane. Pa egzanp, lè televizyon te fèk alamòd, tout moun te di, A! Bagay sa a, l ap detwi lekti. Jèn yo p ap janm ouvri liv ankò. E lè entènèt vin alamòd kounye a, yo di, Woy! Bagay sa fè jèn yo pa reflechi ankò. Y ap jis moute sou entènèt epi yo fè rechèch. Lè autotunes vin alamòd, yo di wè bagay sa li menm, l ap kraze endistri a. L ap detwi vrè mizik. On moun p ap menm bezwen talan pou l chante kounye a. Men, se pa vre! E nou tout nou konn sa. Paske televizyon pa detwi lekti. Okontrè, li ouvri pòt pou yon aprantisaj vizyèl. Pa egzanp, dokimantè, emisyon, jounal, eksetera. Entènèt la pa anpeche jèn yo reflechi. Okontrè, li rann konesans aksesib pou tout moun. E li menm kreye nouvo metye. Pa egzanp, devlopè, pwogramè, freelancer, menm YouTuber. Autotunes pa touye mizik. Okontrè, li bay nouvo tandans, trap, drill, eksetera. E li pèmèt gen plis kreyativite nan endistri a. Jounen jodi a, nou nan menm kesyonman avèk dout sa yo apwopo de entèlijans atifisyèl. Men avan tou, kite m di w, entèlijans atifisyèl se yon zouti l ye. Tout bagay la pral depann de ou menm kijan w ap itilize l. Paske nou tout konnen gen de kalite moun k ap itilize entèlijans atifisyèl yo. Premye kategori a, yo la pou kopye kopye san konprann anyen ditou, san reflechi. E dezyèm nan, moun sa yo menm yo la pou yo aprann plis, kreye pi vit, epi grandi, fè siksè, fè pwogrè. Konsèy pa m pou ou menm k ap gade videyo sa a jodi a, se aprann konn kijan entèlijans atifisyèl yo fonksyone. Itilize l pou devlope konpetans ou. Epi, epi, pa janm mete w nan yon sitiyasyon pou se entèlijans atifisyèl yo k ap reflechi pou ou. E, mwen vle nou klè sou sa, entèlijans atifisyèl yo pa la pou ranplase nou. Yo la pou yo ranplase moun ki pa vle adapte yo. Paske, teknoloji se tankou yon vag lanmè. Se swa w kite l koule w oubyen w aprann naje sou li.